Ok, mesye, silans. Sa sifi. Nèg a vès la, oh. N ap salye tout zanmi laprès ki prezan la, kit se kanmarad laprès lokal, laprès entènasyonal. Jan nou konnen l deja, peyi Dayiti ap viv yon moman ekstrèmeman difisil, patikilye e douloure. Tout moun toujou sou chòk apre asasina prezidan repiblik la nan lannwit 6 jiyè ki sot pase la a. Nan sans sa a, nou konnen se tout gouvènman an ki vrèman mobilize 24 sou 24, sou lidèchip premye minis doktè Claude Joseph, pou ke tout limyè posib rive fèt sou zak sal sa a. CSPN, lapolis, tout moun mobilize chak nan nivo pa yo e ankèt la vrèman ap avanse nan bon sans lan. San pran twòp tan, m ap pase PM nan lapawòl ki li menm ap plase mo pa l nan okazyon sa a. Mèsi tout moun e mèsi a laprès lokal ki nou se enfatigab. Mèsi egalman a medya etranje yo ki nan peyi a, paske jan nou tout konnen an, n ap travèse yon moman nou te kapab di ki ekstrèmman difisil, ki karakterize pa lanmò trajik yon prezidan ki eli pou 5 an ki an fonksyon. Dram sa a, li pa lèse pesonn moun endiferan. Se sa k fè m ap remèsye kominote entènasyonal la, tou patikilyèman premye minis, chèf gouvèneman nan Karayib la, sekretè deta ameriken an, prezidan ak minis afè etranjè tik la, minis afè etranjè peyi Espay, pou m site sa yo sèlman, paske mwen resevwa anpil, anpil apèl. Kite m ban nou yon bon nouvèl, se ke fanmiy prezidan an, men patikilyèman madanm li, li sibi yon operasyon yè, men eta l li anfòm. Nou pale plizyè fwa yè, lè l ap soti nan sal operasyon, mwen te onore ke m se te premye moun ke l te rele pou l te di ke l anfòm, mwen pa bezwen enkyete. Li konnen sa n ap jere la a, li pi difisil. Sa n ap jere a se kisa? Se yon gouvèneman enterimè ki pran chaj apre lanmò trajik yon prezidan e ke prensipal preyokipasyon l se ankèt la. Prensipal preyokipasyon mwen menm kòm premye minis se ankèt prezidan an pou l kapab jwenn jistis, pou madanm li kapab jwenn jistis, premyè dam lan, pou pitit gason l yo kapab jwenn jistis, pou pitit fi l kapab jwenn jistis, pou egalman alye l ak zanmi l kapab jwenn jistis, e sòm tout pou nasyon an kapab jwenn jistis. Mwen vle felisite tout moun nan popilasyon an ki gade kalm, paske petèt plan an te genyen plizyè etap. Se te fin tiye prezidan an e popilasyon an pran lari pou l te fè dechoukaj. Popilasyon an, depi premye jou a, li te tande apèl gouvèneman an, apèl premye minis lan, ki se te yon apèl o kalm. Nou remèsye popilasyon an paske li entèlijan e l aji avèk vijilans pou l te ede lapolis nasyonal la kaptire Kolonbyen yo avèk 2 Ameriken yo. Ankèt la se prensipal preyokipasyon nou. Paske yon prezidan pa ka mouri nan kondisyon ke nou konnen an, tòtire, imilye de fason yon lanmò trajik. Mèsi ak kominote entènasyonal la, patikilyèman zanmi nou Etazini, ki deja ofri èd li nan envestigasyon, nan ankèt la. Paske gouvènman an kwè ke fòk ankèt la fèt avèk tout transparans e se nan nivo sa a nou prale. M ap adrese m ankò, yon lòt fwa, avèk pèp ayisyen an pou m di l rete kalm, nou menm n ap fè tout sa n kapab pou n bay prezidan w lan pou n fè l jwenn jistis. Gen anpil fotè an eau trouble. Nou konnen efektivman yon koudeta, yon asasina konsa, se pa yon bagay ki kapab rete enpini. Nou wè, nou konprann sa k ap pase yo. Avèk anpil presipitasyon, mwen panse ke jodi a, fòk tout aktè politik yo, fòk tout moun ansanm met tèt yo ansanm pou nou kapab jwenn jistis. Pa gen moun ki dwe presipite. Paske nou menm nan gouvèneman sa a, sa k enterese nou, prensipal preyokipasyon nou, se jwenn jistis, se ankèt la. Nou wè presipitasyon yo, men y ap tonbe pa pwòp tèt pa yo. Paske se verite ki pou blayi, pa genyen anyen ki pou antrave pwosesis la, ankèt la ke lapolis ap mennen. M p ap ret twò long, m ap pase mikwo a a DGAI, Polis Nasyonal Dayiti a, li menm ki dispoze de lòt eleman nouvo nan kad eleman ankèt sou asasina ak barbar sa a sou prezidan Jovenel Moïse. Mèsi anpil. Mèsi Pierre pou opòtinite sa ou ba nou yon lòt fwa ankò pou nou enfòme peyi a, le monde entier sou evolisyon ankèt ki dilijante nan ka asasina prezidan nou an. Fò n di n gen 2, nan kad envestigasyon sa a, gen 2 nivo ankèt ki kòmanse. La premyè ankèt, se lankèt administrativ k ap fèt o nivo de lenspeksyon jeneral. O nivo entèn, lè responsab dè diferant inite ki te responsab sekirite prezidan an, nou rele responsab yo, enspeksyon jeneral pran dè mezi konsèvatwa e n ap kontinye chèche enfòmasyon pou gade degre denplikasyon de chak antite sa yo. Nan ankèt jidisyè k ap kondwit pa la Direction Centrale de la Police Judiciaire, nou nan yon faz trè avanse. Pa rapò a prezantasyon ke n te fè vandredi dènye e jiska jodi an, men chif yo. Nou te di nou idantifye 26 Kolonbyen ki fè pati de kòmando sa ki atake rezidans prezidan an. De 26 non, de vandredi a jodi an, gen youn ki rekipere avèk apui popilasyon an, yon Kolonbyen, e gon lòt Ayisyen ke nou arete. Donk nou gen pou kounye a 18 Kolonbyen an detansyon, 5 an kaval, 3 desede. E 3 Ayisyen, 2 lòt ki te la deja yo, ke n te prezante vandredi dènye, plis yon Ayisyen ke nou arete resaman. Mesye sa a, il est connu sous le nom de Christian Emmanuel Sanon. Âgé de 63 ans, né à Marigot en 1958. Enfòmasyon sa a te mennen nou kay endividi sa a. E m ap di, jiska prezan, Se yon endividi ki te antre an Ayiti à bord d'un avion privé avec des objectifs politiques, selon enfòmasyon ke n genyen. Li te pran kontak avèk yon firm denvestigasyon ki responsab kesyon sekirite pou l te rekrite des éléments, quelques éléments dan asayan sa yo ke n te mansyone deja. Li rantre an Ayiti au début du mois de juin, akonpanye de kèlke moun sa yo ki ta pral dans un premier temps asire sekirite biznis li, tèt pa li, antan ke prezidan de la Repiblik. Misyon ki te gen o depa, yo te bay asayan sa yo, se te dans un premier temps pou asire sekirite endividi yo rele Emmanuel Sanon an. Men pa la swit, misyon vin chanje. Byen antandi, enfòmasyon sa yo, nou rekeyi yo nan ankèt, antrevi ke n genyen avèk bandi kolonbyen sa yo, an prezans de yon entèprèt e ki diman otorize pou fè sa. Misyon vin chanje, yo prezante bay youn nan asayan sa yo yon manda pou y al pwosede arestasyon prezidan de la Repiblik la. Manda sa a trè koni, l ap sikile, m kwè nou tout konnen l. E operasyon an monte apati de la. Gen 22 lòt asayan ki vin rantre jwenn premye ekip la. Epi de kontak ki etabli avèk de resòtisan ayisyen. Christian Emmanuel Sanon, ki mentnan sou kontwòl lapolis, li te an kontak avèk yon konpayi espesyalize an sekirite, yon konpayi venezuelyèn baze Ozetazini. Lè nou, antanke lapolis, nou bloke pwogresyon bandi sa yo, lè yo fin pèpetre krim sa a, premye moun ke youn nan asayan yo rele, se te Emmanuel, Christian Emmanuel Sanon, ki pran kontak avèk 2 lòt moun ki enplike. Nou pral, n ap vini ofuremezi avèk eleman yo kòm otè entelektyèl de asasina prezidan Jovenel Moïse. Men sa n jwenn lakay Christian Emmanuel Sanon. Nou jwenn yon kepi ki ekri DEA. Nou jwenn 6 etui pou fizi e pistolè. Nou jwenn yon de la République Dominicaine, nou jwenn chargeur de pistolet non garni, nou jwenn 24 cycles de tir non itilize, 2 véhicules e lòt korespondans ki adrese a plizyè sektè nan peyi a. N ap pwofite pou n di tou, genyen plis enfòmasyon ke n ap kolekte apati de relasyon ke n devlope avèk yon delegasyon de pli wo nivo de la Colombie, du gouvernement de la Colombie, constitué par le directeur d'intelligence militaire de la Colombie et le directeur d'intelligence nationale de la Colombie ki ofri kolaborasyon yo pou yo ka pèmèt nou retrase eleman sa yo, ki lè yo kite la Colombie, kiyès ki peye biyè pou yo, a kiyès yo te an kominikasyon avèk la Colombie e sous de finansman yo, kiyès ki peye yo, swa de la Colombie, des États-Unis, paske CTU, la firm ke m pale nou an, li baze an Florid. Donk se tout enfòmasyon nou genyen pou n pataje avèk laprès, lapopilasyon e le mond antye pou n di ke gouvènman an, lapolis la detèmine e n ap avanse a pa sur sou otè entelektyèl yo, paske nou genyen deja une bonne partie des criminels manm de kòmando ansyen militè kolonbyen ki sou teren an. Gen 5 ladan yo ki an kaval. N ap mande popilasyon an pou yo kontinye kontribye, ede lapolis la rechèche yo, paske ce sont des éléments dangereux. Je parle de commando. Kòmando ki gen yon fòmasyon espesyalize, ki kapab evolye nan milye difisil. 5 ladan yo deyò a, n ap chèche yo avèk kolaborasyon de tout popilasyon an e patnè etranje k ap travay avèk nou sou dosye sa. Mèsi. N ap remèsye laprès, n ap konprann ke se yon dosye ki ekstrèmeman sansib e n ap di nou evite, sitou evite rezo sosyo paske jan nou remake l, a chak fwa gen yon eleman enfòmasyon ki enpòtan, gouvèneman an, CSPN nan fè l le devwa pou l enfòme popilasyon an, kit se ann Ayiti, kit se moun ki aletranje atravè laprès lokal e laprès entènasyonal. Mèsi bokou.